Salut tout moun. Chanèl sa ke w sou li a rele Tout Enfo. Anfèt, se sou chanèl sa ou pral jwenn tout kalite videyo. San nou pap fè pil pale anpil, nou pral prezante w jodi a yon jèn gason ki rele Saolian. An efè, ta sanble pou mond syantifik la, anyen pa enposib. Mesye sa w ap gade la a fè yon aksidan lane dènyè. Yon aksidan ki vrèman terib. E anplis, misye te frape gravman nan nen li. E lè misye wè li blese gravman nan nen an, sandout, misye chita la l ap gade. Ta sanble li pa al kay doktè tousuit, jiskaske nen an vin enfekte. Dye mèsi, medsen nan pwovens chinwa du Fujian yo te ede jèn gason sa pouse yon dezyèm nen. Yo te ede l pouse yon dezyèm nen paske tout sa yo te fè pou yo te swanye premye nen an li pa t kapab. Yo te wè li ireparab. Pa t gen lechwa, yo te oblije fè l pouse yon dezyèm nen sou tèt fwon l. E daprè medsen yo, yo di l ap fonksyone nòmalman kòmsi se te nen prensipal la. Kidonk, youn nan pwoblèm mwen genyen e m ap imajine, kijan ke misye pral mouche nen li si toutfwa li ta gripe? E youn nan kesyon ke m genyen pou nou, si se te ou menm ki te medsen yo, ki kote ou t ap chwazi fè nen an pouse? Bò vizaj li? Nan do li? Nan ponyèt li? Ale, m ap tann repons ou nan espas kòmantè a. Se la nou mete fen pou videyo jodi a. Pa bliye abòne ak chanèl la, peze ti klòch la pou w ka jwenn tout videyo ke nou pibliye. Goodbye.